panse ke gon maladi kochon, moun toujou ap pèdi kochon. Men avèk eksperyans ke m ap fè la, kochon sa a gen 2 zan la, kote ke m ba yo manje natirèl, remèd natirèl. Se pay mayi, pay pitimi, pay diri, avèk tout kalite raje kochon manje. Anplis, mwen poko janm ba l piki, m poko janm bay okenn remèd famasetik. Se remèd natirèl, manje natirèl, se asòsi, se lalwa, se gwo ten, se womaren, se sann, se zoranj si, se pèsi, se tou sa yo m itilize, lay osi. Sa pral depan de chak epòk ki maladi ki genyen nan chak epòk. E m poko gon kochon ke m te achte depi piti pou l grandi pou l mouri. M ka gen bebe kochon ki mouri, men m poko janm pèdi okenn kochon ke n achte. La m panse se deja se yon rekò e mwen lanse yon mesaj tou avèk moun ki ap aprann, vini, avèk moun ki nan inivèsite oubyen ki nan domèn nan. Si w ap gade l la, talè bouboun nan pral vin pi gwo. E kochon yo kontinye ap mouri. Yo p ap janm dakò ke pou koze kochon an reprann pa bò lakay. Pa bliye, nou se kliyan yo. E lè w se kliyan, lè Etazini ap pwodui, lè Sendomeng ap pwodui, ou menm w ap pwodui. N ap prepare manje bay kochon. Pa bliye, nou nan lakou 220 an. Nou menm nou pa itilize sandeble. Premye konba nou se sa. Paske yo vle fè peyizan yo konprann san sandeble yo pa ka leve kochon. Yo vle fè nou konprann tou ke kochon se yon move bèt. E pa bliye, lè moun yo t ap mennen kanpay, premye bèt ke yo t al atake se koze kochon. Elimine koze kochon nou yo. E pa jounen jodi a pou y ap di w kochon pa gen pwoblèm oubyen y ap vin ba kochon piki pou ou e kochon yo kontinye ap mouri. Yo p ap janm dakò ke pou koze kochon an reprann pa bò lakay. Pa bliye, nou se kliyan yo. E lè w se kliyan, lè Etazini ap pwodui, lè Sendomeng ap pwodui, ou menm w ap pwodui, l pa an avantaj yo. Fòk Sendomeng pwodui pou l jwenn ou kòm kliyan pou l vann ou. Nou dwe pi entèlijan ke sa. Se pou sa menm m fè l. M p ap gade kochon menm jan ak tout moun. N ap gade kochon pou n fè eksperyans, pou n demontre w ki valè bagay ke nou kapab fè. Kòman kochon sa rele ankò? Gwo Jewòm. E moun Facebook ki ba l non wi. E sèl bawon m bay non. Paske premye kochon l ta pral bay koure lòt ka ret sou li. L ap monte desann li twò rapid. Yo tou rele l Gwo Jewòm. Ou pa pase la, ou ka pran l la. Kochon. Lè m gen kochon k ap peple, m pa gen kochon e m pa gen mwayen. Mwen vann kochon depi nan vant, sa vle di lè kochon yo plen, m di moun yo m ap vann yo kochon. Wi, m di yo m ap vann yo kochon, men yo fè m konfyans paske m fè tèt mwen konfyans tou, ou konprann? M di m ap vann yo kochon, yo mèt ban m lajan. Yo ban m lajan, m ajoute 3 chanm. Lè m ajoute 3 chanm sa, m kòmanse pa gen espas. Paske kochon se yon bèt ki peple anpil. Se vre lè w ap pèdi, ou ka pèdi anpil. Men, lè kochon an fè pitit, ou pran swen kochon jan pou pran l, li peple anpil. Mwen gen kochon ki fè 11 deja. Men m pa twò renmen lè l fè anpil pitit la. Non sèlman l pa chape tout, epi yo an konpetisyon, y ap goumen toutan. Epi, si lòt la pa ka gen kouray pou l, paske gen bandi zòn tou. Depi w wè bandi zòn nan deyò, l ap enpeche lòt ti piti yo tete. Y ap bay sila, men yo p ap bay kochon nan pwojè. Fòk nou di poukisa yo pa bay kochon nan pwojè. Yo pa bèt, paske yo gon etid sosyolojik yo fè sou nou. Ok, mwen se Toya, telefòn nou se 44 97 03 70, e ou kapab kontakte nou swa sou Facebook tou, nou sou paj nou, oubyen sou TikTok, Mètrès Toya, y ap jwenn tout bagay. Vant lan pral lage la pou l pouse pitit. Vle m. Paske wè. Si w ap gade l la, talè bouboun nan pral vin pi gwo.